M pa konn si l anwo, si l anba. Li ka vwayaje, tout byen sa yo nan men l. M pa konnen si l vwayaje. Ah, ou t ap pale de krèy? Enben kounye a la ou pral ban m krèy la. Paske m gen lontan m pa fè bagay sa. Se vye krèy kenèp m te konn ap pale. Vwayaje men yo lage gang dèyè m, wè m vin arive nan sitiyasyon sa, pafwa m nan lari a zanmi ap imilye m, zanmi pa vle wè m, gen moun ke m pale avè yo, se kòmsi se pa ayisyen m ye pou jan ke y ap pale avè m. Franchman ou fè m etone, m pa t panse Mayson te ka rive nan yon nivo konsa, ni tou ou konnen, tout sa k fèt nan lavi a aksepte yo kòmsi l te dous. N ale, n ale. La, alo, m gen madanm mwen, wi. M pa wè pou ki rezon ke ou di m ou sou sa, kòman sa? Non, m sou sa, cheri. Ou pa bezwen konnen, ok? Sou sa pou kisa? Sou sa pou kisa? Ok, di m, di m. Apa w ap fè bon, e mwen ki pral avè w kite mwen, m ap mare. Dja, m konprann ou, dja mwen avè ti ke. E konsa lavi ye. Si Mayson gen dwa fè w sa, li menm l ap jwenn yon moun ki fè l plis ke sa w fè l. Paske m pa konn kisa ke m fè m ap kòmsi mwen se, m santi ke m nan yon lanfè, mwen gen yon konsekans ke m ap peye, m pa konn kisa ke m fè e ki fè m ap peye konsekans sa. Ditou m pa konnen m se moun osinon m konn fè zak malonèt, m gen konsekans ke m ap peye, m pa. Ban m di w, kot manman w? Dja, wè la, m sot kot mennaj mwen. Wè la, m pa vle kwaze avèk okenn difikilte sou chimen. Dakò, demwazèl? Ah cheri, silvouplè. Poukisa? Ok, fè m kale sou tèt ou. Non, m pa kapab paske se mennaj mwen ki ban mwen. Ebyen ok. Kòm m wè w ap fè enteresant, depi se nan zòn nan w abite m panse ke n ap toujou wè. Toujou wè poukisa? Tèt ou genlè pa dwèt non. Tèt mwen pa dwèt pou mwen pa dwèt. Oh, ban m di w, ou pa konnen ni an tèt ni an penti. Se pa vre? Kounya la, ou jis. M pa t bezwen te wè w, m pa t bezwen te wè w cheri pou m mande w nimewo telefòn. E manman m Ayiti, so, men li pa t rete menm kote avè m, ou konnen se Pòtoprens li te rete, kounye a l vin kite Pòtoprens, l al rete Ench. Kote papa w menm? Papa m te mouri anba tranbleman de tè. Oh oh! Sa w di m la? Papa m te mouri. Ebyen pitit se la m ap viv avèk pitit mwen yo, menm ke yo pa la. Lè yo vini m ap fè w fè konesans ansanm avèk yo. Ebyen pa gen pwoblèm non pitit, ou lakay ou e. Ban m nimewo telefòn nan silvouplè. Ok, m pap kapab. Dakò se fini. M panse kounya m ka ale? Ansyen kondisip ou, pa gen pwoblèm. M ap ba w chanm ou. Epi lè w santi w pa kapab, w ale, men si e pou mwen w ap toujou ret la. M pa gen pwoblèm la avèk timoun mwen yo m ap viv. Mari m vwayaje, gen plizyè tan, epi mwen menm la m ap viv trankil mwen. Aprè sa, tout bagay anfòm wi. Men se makak w ap fè, ou mèt ale. Ah demwazèl poukisa? Ok kòm m pa rekonèt ou genlè se moun fou ou ye. Byen mèsi w tou dèske ou pran m mete bò kote w sou tout kay nou te pase lekòl ansanm. M pa t janm panse tou se mwen ki te ka vin rive nan sitiyasyon sa epi m se yon moun ki te gen anpil rèv anpil. Ou wè jodi a se mwen ki nan sitiyasyon sa a. So. Ti gason an panse m renmen l e pou dyab la m bezwen w. Bèl ti gason e pou dyab la w ye la. M renmen l. M pa bezwen mouye. M ap tout nèg ki jwenn sou wout mwen menm si m te renmen kit m pa t renmen m ap koze avè l menm kote li nèg yo sa m vè nou. Mwen renmen l. M pa bezwen okenn moun m renmen l. An kounye a w ka wè yon fanm tankou m. Yon fanm tankou m ta bon. Ah nèg sa yo gen dè bagay. M ap pran nou tout cheri, tout moun ki vin sou wout mwen, nou mèt pat bezwen m m ap pran nou tout. M bay dyab nou an. Kòm dyab la di bezwen 10 gason m bezwen, m ap bay 10 gason aprè sa m retire m nan kòlè. Mwen remèsye w anpil dèske ou toujou ap pran m lakay ou. E mwen remèsye w anpil. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap pran w. Ebyen ok, ou konn sa w pral fè? M pral moutre w chanm ou, w ap benyen, gen manje, lè fini w ap manje, aprè sa, lè timoun yo vini w ap fè konesans ansanm avèk yo. Ebyen pa gen pwoblèm non, se lavi. Ebyen ok, ann ale. Gade yon youn k ap vini la non, li bwè nice. Dyab la ap manje mesye. E byen, nonm. Avè m pale a? Wi, ou ka fon ti apre. Ou ka fon ti chita, silvouplè, chita non. M p ap kapab non. Kolo, se sa. M gon bagay pou m di w e m vrèman yon long istwa, ou p ap ka kanpe, jis mete w alèz. Bon, pa gen pwoblèm. Anplis, kijan w ye? M anfòm. Men an palan, kòman m ka ede w? Ou pral ka ede m wi, avan tou m ap prezante w non pa m nan se My Queen, e ou? My Queen. Non pa m se Only. Oh, bèl non. Ou menm tou m felisite w pou non lan, ou gen yon bèl non wi. Ou rekonèt yon ti patnè yo rele Steve? Non, m pa rekonèt non sa non. Li pa gen yon lòt non sou katye a? Non, m pa kwè, paske se non sa yo te ban mwen. An palan tou, pou m byen di w, m te nan blòk la, apre sa m te vin ekate blòk la. Ou ka wè sa tou, ou ka wè valiz nan do m. M pa gen anpil jou nan blòk la, apèn m ap antre. Ou pa t abite nan zòn nan menm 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 menm? M te abite nan zòn nan, epòk m te piti, men kounye a m te vin ekate blòk la. Epi m t al regle kèk aktivite, afè bagay lekòl mwen, e apèn m parèt nan blòk la. Ebyen, si ou konnen, m pa konnen si se nan zòn nan w abite, èske ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? Jis lè w jwenn Steve, ou pale ansanm avèk Steve. Depi w jwenn li, depi w tande yon moun depale de Steve tou, ou mèt jis ekri m epi m ap rive sou ou. Silvouplè, ou ka rann mwen sèvis sa? Wi, li p ap posib, li p ap posib. M pa. Ok. An pasan, ou byen fre wi. M panse w rele m, e pa pou fre w rele m. Mwen menm tou m wè w byen fre. Men e pa sa, m pa si e sa ap enterese w. Oh, se janti cheri, oh. Poukisa, oh, poukisa m di w sa epi w ban m fòs repons lan? Oh, non, bon. Gade. But, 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 a fè yon ti atansyon, ban m di w. Ou rele m, m just vin kote w, men e pa pou sa. Paske m gen moun ki rekonèt mwen sou katye a. Si m te rekonèt manman m, m t ap remèsye li, paske ou vrèman fre. Pou ki de rezon? Oh, yon bèl pitit konsa. Men, poukisa e sèl sa ap enterese w konsa menm? Oh, oh. Ebyen, m te ka toujou remèsye paske e yon bèl pitit gason, pou tout je fanm wè l nan lari a. Bote pa m lan rive avè m, pa w la rive avè w, men m pa wè pou ki de rezon ou oblije debote m, ou rele m, w ap pale, ok? Pa gen lòt fason m te ka ede w ankò? Non, mèsi ou mèt ale, kòm, ban m nimewo telefòn ou silvouplè. Bon, m byen di w. Silvouplè, ou mèt fè m plezi sèlman. Li p ap posib, li p ap posib. Apre sa, ou pa ka ban mwen? Oh, m panse w te ka ban mwen l wi. Men ok, pou ki de rezon ou bezwen nimewo telefòn mwen? Jis pou nou ka pale, pou nou. Ou ka pran nimewo telefòn ou pa konn poukisa epi demen si Dye vle nou vin devni yon zanmi kèlkonk jan bagay la. Pou m byen di w, m ka ba w nimewo telefòn mwen, m mete l pou ou. Men sèlman avèk yon kondisyon. Sèlman lè m fin wè Steeve, m ap di w, kòm m rekonèt plizyè ti jèn sou katye a, sa ka rive l te gen yon lòt non tou, epi m ap di w m te wè l epi dja. Ok? Ok. M mèt mete, kòman m mete pou ou? Only. Ok, Only, pa gen pwoblèm. Ok. Avan tou, nan ki travay ou ye ou fre konsa? But, sa pral depan. Travay mwen, m pa rakonte moun travay mwen, paske e lari a m brase m fè kòb, ok? E si w t ansanm avè m, omwen m pa konn si w te ka vin mennaj mwen oubyen mari m, m t ap retire w nan sa w ye a, m pa renmen pou moun ap travay nan lari. Gad, ou di yon gwo pawòl la, e pou m mennaj ou. Bon, depi kilè w rekonèt mwen konsa menm? M pa bezwen rekonèt ou, se pa mwen menm, se lanmou. Men lanmou sa kòman l manifeste menm? Oh, enben se ou ki pa konn lanmou, si w te konn lanmou, imedyatman ou te wè m, ou te sipoze konnen m renmen w. Pa bliye w sot di yon gwo pawòl, si m te ansanm avè w, ou t ap retire m nan lari a. Ya, Kòman w t ap retire m nan lari a? Ou pa wè m ap drive nan lari, ou just jwenn mwen sou wout mwen, epi poukisa w vin rakonte m jan de istwa sa yo? Enben w di se nan lari a w ap brase w, mwen m te jis vle retire w nan lari a. Paske ou pa yon zanmi pou mwen. Epi tou, sa pa enterese m, twòp pale anpil. M panse, si w toujou sou katye a toujou, yon lòt fwa n ap wè, oke? Enben oke. Enben oke, pa gen pwoblèm. Idyòt gad eta l. Pou dyab la nou ye? M ap fin pran ni yon ti plezi ansanm avè nou epi m lage tout sa k bezwen lajan tou m ap ban nou lajan. M ap fè dyab la ban m lajan m ban nou. Apre sa pou n al mouri. M p ap kite dyab la touye nou. M ap fè l bwè san nou pou nou chèche, pou n ap chèch konsa. Epi pou nou nan lari a nou pa menm gen san. Ah! Antouka, banm leve m ale. Se m pa t ap fè anyen la, se nèg mwen t ap veye m te jwenn li.